Bonjou, bonswa tout fanatik JNR Komik Kreyòl yo. Kòman nou ye, kòman nou ye mezanmi? Aktris, aktè pa nou an nou renmen anpil la. Mezanmi, fanatik mwen yo, mwen vin di nou konsa fanatik mwen yo, anpil mèsi fanatik mwen yo, anpil anpil mèsi fanatik mwen yo. Kontinye sipòte m nan travay m ap fè yo fanatik mwen yo. E anplis fanatik mwen yo n ase ase fanatik mwen yo fò nou kòmante mwen nou pa kòmante fanatik mwen yo fò nou kòmante pataje fanatik mwen yo e nou menm ki fèk tonbe sou videyo sa map di nou abòne pataje abòne like kite yon grenn kòmantè mezanmi patajel tout kote mezanmi mezanmi anpil love pou nou on love fanatik JNR komik kreyòl yo. Kòman nou ye mezanmi mezanmi m renmen nou anpil kontinye pataje pataje pataje. Kontinye pataje mezanmi nou fèm love nou anpil mezanmi aktivite a vrèman bèl mezanmi se nou ki konnen mezanmi tankou mezanmi abòne abòne avèk chanèl JNR komik kreyòl la mezanmi kan ou abòne mezanmi chak video nou lage. Wap jwenn notifikasyon yo si w pa abòne kòman wap fè jwenn notifikasyon yo fò w abòne pou w ka jwenn notifikasyon yo mezanmi m konnen fanatik mwen yo m renmen nou anpil mezanmi kontinye sipòte m nan travay map fè yo mezanmi ankouraje m a la pwochèn babay on antre nan videyo a mezanmi nou pral wè kijan m rich mezanmi wè depi kounya m rich depi kounya m rich ooh rèd depi kounya m rich on antre nan videyo a kijan w pral wè. Bab 300 rich. Banm rive sou li, banm rive sou li, m al met gran may sou li pou m ka pran l ba dyab la. Yeah man, banm rive sou manzè. Bonjou bèl madam. Bonjou mesye. Kòman m ka ede w silvouplè? Avan tou, depi w pa gen lajan w pap ka pale avè m. Oh e vre cheri, anmò byen tonbe la wi, se pou lajan. E mwen pou ta baw lajan paske m milyonè. Oh e vre, jan map gade w la w la, ou milyonè? Hee bon, m pa kwè menm 5 goud ou genyen. Oh. Wi cheri m son milyonè e tèlman chalè a cho ki fè w wè m met ti chemizèt sa, ti chemizèt m achte 250 dola ameriken, ti chemizèt m achte 250 dola ameriken ou wè m ap drive l tèlman chalè a cho wi bebe e non pa m se bab 300 e ou bebe? Oh. Oh ou fè m sezi wi hey ti chemizèt la 250 dola ameriken ou fè m sezi anpil e non pa m se Katia. Anchante, Bab 300. Ou konnen w vrèman bèl, Bab 300. Ok, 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 m konnen sa. Ni ou tou bebe, ou vrèman nice anpil. Cheri, m pa wè a kisa pou m ta konpare w. Bebe, ban m nimewo jis paske m vrèman prese la. Jis lè m gentan m a rele w. Hey, ou prese. Bon, n fèt ap fè yon ti pale la epi w gentan gen foli pou w ale. Kisa w pral fè menm konsa? Ki fè w prese konsa menm? Ou konnen cheri, milyonè m ye cheri, ou konnen m gen aktivite m ap regle nan travay mwen, fò m pase pou m al vizite cheri, ou konnen m fatige depi maten m nan travay, m ap gade jan kontwòl travay la ap mache, bebe ban m nimewo a jis pou m ka rele w. Ebyen dakò, jis m ap ba ou l. Ebyen oke cheri, oke, pale m ap tande w bebe, m ap tande w, pale m ap tande w. Cheri nimewo m nan se 44 25 46 74 mwen swete w byen tande pou pa fè erè cheri. Ok m tande kisa w di m nan cheri ou di m konsa nimewo a se 44 25 46 74 ok bby pa gen pwoblèm non map rele w. Ebyen cheri m ale pase bòn joune bebe m ale. Oh oh gade mesye m gentan ap pull up sou fanm yo mezanmi oh oh epi esa m renmen nan ti bouzin an ti bouzin an di konsa de ou pa gen lajan ou pap ka pale avèl oh se ou si alepòk m pat ko gen lajan la men m poko fin gen lajan non m pral lakay pou m tann lajan m yo laba m fini lè m fin kòmanse gen kòb la epi m pote ti manzè ba dyab la. Mesye medam yo fon kè m sere. M ap pull up sou yo an bèt. Epi ebyen m rive lakay mwen, ban m antre. Ale. Ban m antre tande papa. M nan lari a depi maten. M sòti depi a 6 è, men li 4 è la. Oh, ban m antre tande men. Oh, oh, gade lajan, gade lajan, gade lajan. Anmwey, banm 300 pa ka nan mizè ankò. Anmwey, m rich, m rich, m rich. Oh, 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 kè m kontan, kè m kontan. Mezanmi, mezanmi, kè m kontan. Kounya ban m al rele, ban m al rele Billy, Billy. Oh, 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 ban m al chanje m, ban m al chanje m. Menm benyen m p ap benyen, ban m al chanje m pou m ka rele Billy. Mezanmi, gade lajan, gade lajan. Oh, oh, kè m kontan, kè m kontan. Gade lajan, gade lajan, mezanmi. Kounya, Sonsonn ki t ap fè stil sou mwen, e mwen k pral fè stil sou li kounya. Kounya m gen lajan, hein, kounya m gen lajan, gade pil lajan. M pral achte yon valè machin la, bagay m ap plen fanm. E an palan de sa, fò m bay 3 ou 4 moun nan, hein. Fò m ba dyab la, e kòm m gentan gen youn la, m pral ba dyab la, wi, m ap ba dyab la. Mezanmi, Sonsonn t ap ouvè kò l. Kounya e mwen k pral ouvè kò m sou misye a, li gen lajan, m ap gen plis lajan. Yeah, m ap gen plis lajan. Oh, ban m, wè menm benyen m pa benyen. Tou pran lari, m al kote Billy. Ban m ale, ban m ale. M al kot Billy tande. Yo bro, sa konn sak genyen bro. Poze menn. Lè m pase lakay ou a m pa wè w bro. Di m non. M sou plas la la ou vin dèyè fanm yo. A ou konnen menn. Lage m pou kò m, lage m pou mwen wi. Ah bro, ki bò sa bro? Ou konnen monchè, m poze menn. Ou konnen gen anpil fanm pou m jere, gen anpil bagay pou nou regle menn. Ah ou konnen m wè w ban m baz la, m pa konn poukisa w tcheke m la non menn. Di m non. Ah monchè, ou konnen de afè bay dyab la menn. Monchè, bagay yo tonbe wi menn. Gen afè menn. Nèg pa ka nan mache sal ankò menn. Nèg pa ka ap flannen nan lari a pye ankò menn. Ou konnen bagay yo tonbe wi menn. Jan m leve menn e pa de lajan m pare pou tout sa m tcheke w la wi menn pou n fè yon rive pou al gade menn. Kisa w di la bro? Bagay yo tonbe menn oh! Ah monchè, ou wè m te di w dyab la yon bon dyab li ye vre menn, lè m di w dyab la konn travay li konn travay menn. Bagay yo tonbe menn anben fò n tou pa rete menn fò n tou ann jwe pye nou n al lage menn ou konn. Yo, ou konn sa k pi bèl nan istwa papa? Yo, m leve bro, m jwenn lajan, m jwenn lajan bro. E bro, m tèlman kontan bro, m tèlman vole anlè freo. Yo freo, an palan de sa freo, yo m te kwaze yon fanm wi papa avan yè frè, m met tòg sou manzè, manzè m di konsa, si w pa gen lajan ou pap ka pale avè l bro. Oh, m di oh cheri ou pa gentan wè yon gran nèg k ap pale avè w la, epi m di konsa m te yon ti semizèt sou mwen bro. Epi m di fanm nan konsa, wè ti chemizèt sa m achte, m achte l 250 dola ameriken bro. Bro, wè m gentan ap byen pase bro. Epi bro, si m ta jwenn la bro, bagay yo t ap malè nèt e m t ap fè yon sòti avè l bro, epi m tou ba dyab la l bro. Oh, e vre kolonn, ebyen, gran nèg la fò sou ou bro, gran nèg la fò sou ou, ou gentan jwenn fanm bro. Konnen jèn jan w ye kòb ou pat genyen bro ki fè w pat gen anpil kòb bro. M konnen jèn jan w ye bro. Bro, ebyen bro, bagay yo malè nèt wi bro, sa k gen menm? Nou pap pase, n ap tou pase lakay epi nou tou al fè shopping bro. Yeah, n ap tou pase lakay epi nou tou al fè shopping bro. Ebyen ok bro, ebyen ok, n ap tou pase lakay bro epi n tou al fè shopping bro. Yeah, yeah. Yo Billy, gade jan nou fre kounya Billy, gade jan nou gen kòb kounya n milyonè Billy, yo Billy apa ou pa banm istwa de Sonsonn non bro, ou pa banm istwa non bro, fò al kot misye hein bro, fò banm istwa misye, wè jan n rèd kounya gad jan m gen kòb kounya bro, map byen pase la bro, e demen m pral achte machin yo la bro, fò w la avèm wi lèm pral achte machin yo bro, gad jan nap byen pase la bro. Bro, bro, nou rèd anpil vre bro, nou rèd, nou rèd anpil bro. Shit bro, yo. Si w pat pran lajan dyab sa bro, m genlè tap regrèt anpil wi bro. Yo bro, nou rèd anpil bro. Bro, sa k genyen menm, ann fè lari a non bro. Ann fè lari a bat, ou konnen dyab la di nou konsa fò n gen 3 ou 4 moun bro. Pou n bay, fò n fè lari a bro, n pa ka chita bro. Ann fè lari a bro. Yo, e pa manti non bro, dyab la te di fò n bay 3 ou 4 moun nan wi bro. Bro, ebyen bro, n ap fè lari a, ann fè lari a bro, ann ale, ann ale bro, ann fè lari a freo. Yo Billy, sa n ap fè Billy man? Yo Billy, ou konnen gade jan n rèd bro, nou pa ta vle pèdi lavi nou bro, men kounya nou gen kòb bro, nou milyonè bro. Bro, dyab la di n fò n ta bay 3 moun nan bro, yo 4 la man. Yo, n ap degaje nou pou n bay 4 la wi man. 4 moun yo vre wi papa. Si n pa bay 4 moun yo frè, dyab la te di e nou k ap pase, genlè e nou k ap pase vre bro, fò n degaje n bro. Fò n met pye n nan lari a chak jou wi bro, pou n bay moun wi bro. Ebyen bro, sa n ap fè menm, di m non bro. Bro, e pa manti w bay non bro. Bro, fò n degaje nou bro. Afè m di nou fò n fè lari a bro, fò n fè lari a chak jou bro. Pou n degaje nou ba dyab la bagay sa yo menn, 4 moun nan menn. Bro, si n pa bay li menn, dyab la ap manje nou wi papa. Fò n degaje nou bay li menn, en menn, fò n ouvè kò n nan lari a menn. Pou n fè babi yo vin sou nou anpil fo. Apre sa bro, nou pral nan restoran anba la frè, n ap gade si n jwenn babi frè. Mwen m ap pale a youn, w ap pale a youn bro, si n jwenn bro. Epi kounya bro, nou chak ap genyen bro. Epi bro, kounya la, ou gentan, ou di m ou gentan gen youn bro, ou pral bay. Epi bro, n ap bay 3 bro, en, sa k di bro, ann degaje nou fè nan restoran bro, en bro. Pa manti non bro, ann degaje nou fè nan restoran anba non bro. Oh bro, nan gwo restoran anba bro, sa k pi chè a bro, konn gran valè medam la wi bro, konnen n gen lajan kounya bro, ladan n prale bro. Ladan, ladan dirèk nou prale bro. Pa manti ou bay, oh bro, an palan de sa gade. Men ti fanm mwen an wi bro. Men ti fanm nan wi bro. Oh bro, ebyen m ap tou rive sou manzè wi bro. Ebyen w ap tann mwen bro. Wi bro, e li bro, m wè li bro, oh ebyen bro, degaje w bro, ou konnen fò n ba dyab la manje bro, oubyen degaje w bro, al bat pou kraze tèt manzè menn. M konnen w jèn jan w ye pou n pote l ba dyab la bro, di a w ap sòti avè l bro, en bro, ebyen bro, m ap tann ou la bro, ale vit non bro. Oh waw bebe ou vrèman bèl wi. Bonswa bebe kòman w ye kòman jounen an te ye pou w bebe. Bon bonswa papi kòman w ye kòman jounen an te ye pou ou papi. M anfòm wi papi e ou menm papi. Mwen trè byen mwen trè byen sèl sa bebe ou te manke m anpil bebe men bebe ou manje? Ou te manke m tou bebe ou te manke m tou men bebe wi mwen manje e ou menm bebe. M gentan fè sa, m gentan fè sa. E m pa janm pa wè w la, sa w ap fè menm? Di m non. Sa w ap fè la? M pa janm pa wè w la. Di m non. Non, jis mwen te lakay, mwen pa fè anyen, jis on lide di m sòti deyò a, jis pandan m sòti, jis m wè w ap m wè w ap vini avèk lòt zanmi w lan, jis ou tou vin kote m, jis ok. Apa w pa t rele m nan menm, di m non, apa w pa t rele m? Ebyen ok, ebyen ok. Non jis ou konnen aktivite yo, m gen kèk bagay mwen t ap jere ki fè m pa t rele w la, ou konnen. Konnen m gen kèk bagay m ap jere, pa gen tan ki fè m pa t rele w la baby. Ebyen ok papi. Papi m gen yon kesyon pou m poze w wi papi. Ki kesyon bebe? Ki kesyon w anvi poze m la bebe? Ebyen m ap tande w wi bebe. Bebe ok bebe. Bebe pa pran sa pou mal non bebe. Bebe ebyen bebe. Kote w jwenn tout lajan sa yo bebe?